Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm ak Jezi. Jodi a la mwen tounen back ak yon lòt videyo pou ou menm kap gade m. Kisa w ap fè ti kòkòt ou pa abòne? Ou pap regrèt non, sou chanèl la ap gen bèl resèt videyo pou tout kalite maladi. Jodi a la mwen vini avèk yon resèt, resèt sa baze sou baz moun ki fè opresyon natirèl. Si yon moun fè, lè m pale de opresyon natirèl, sa vle di opresyon moun nan pran nan fanmi. Fanmi n te genyen, li vin genyen. Kisa w ap bezwen? Pou koupe li, m p ap fè videyo a twò long. W ap bezwen fèy sa a, li rele mèt siyen fon bazen. Si timoun nan gen yon mwa, w ap bezwen yon fèy. Si l gen 2 mwa, w ap bezwen 2 fèy. Li gen 3 mwa, w ap bezwen 3 fèy. Li gen 4 mwa, w ap bezwen 4 fèy. Depi m regle l konsa, nou pral kontwole sou mwa, n ap wè kisa m vle di nou. E menm jan avèk yon granmoun ki genyen l, mwen kontwole l sou ane pou granmoun nan. On mwa ou regle pou yon timoun, e kòmsi se yon ane li ye. Kisa n ap fè? Si timoun nan gen yon mwa wap pran fèy mèt siyen fon bazen. Moun Ayiti pa ka di yo pa konn fèy mèt siyen. A vle di bagay sa e bagay ki leve nan tout raje. Kisa wap fè? Wap pran yon fèy mèt siyen pou yon timoun ki gen yon mwa. Wap fwote l nan yon ti dlo, wap fin lave l byen lave. Epi w fwote l nan yon ti dlo, men lè wap lave l ou lave l a dlo trete. Ou fwote l nan yon ti dlo, ou mete l fè yon ti bouyi, Epi lè w desann li, lè w fin fwote li, ou mete l bouyi, ou pase l nan yon paswa oubyen nan yon til epi w timoun li ye, w ap pase l nan yon til. Epi w ap mete yon ti kal bè ladan l, yon ti lwil masketi. W ap bat li byen byen bat, l ap vin tou blan. W ap bay timoun sa bwè yon kiyè, w ap fè sa obout 3 fwa. W ap bay timoun sa bwè yon kiyè, apre sa rès la w ap rale tout kò l avè l. Timoun sa pa sipoze pran van vantilatè. Timoun sa, manman n pa sipoze ap bwè dlo glase nan moman li fè remèd sa pou timoun nan. Timoun sa pa dwe rete nan seren. Jan w wè m esplike l pou timoun nan e konsa pou yon granmoun ka fè l. Lwil masketi sa w ap gade la, s on lwil masketi ti grenn li ye. Men ni, se manman m ki te fè lwil sa pou mwen. On lwil masketi ti grenn li ye. Gras avèk fèy lakay, fèy natirèl, n ap trete plis ke 200 000 maladi. Depi w gen konfyans nan fèy lakay, fèy lakay se sa nèt li ye. Si yon moun gen opresyon sou natirèl, ou mèt di m m ap fè yon videyo pou ou sou sa. E moun ki gen opresyon sou natirèl, se moun ki renmen ranmase ti bwa dife, soti pou moun andeyò yo menm, ranmase atè. E se de opresyon ki gen. Gen opresyon natirèl, gen opresyon sou natirèl. Sa natirèl la, se danti li ye. Manman w te ka genyen l, papa w te ka genyen l, yon grann ou te ka genyen l, yon gran papa w, yon gran gran igwo w te ka genyen l. Men, e sa, e opresyon sou natirèl la, e bay yo ba ou l. Men, fòk yon moun gen bon jan tèt pou ale tire opresyon sa sou natirèl. Paske si nou ta renmen konnen kisa pou nou fè si yon moun gen yon opresyon sou natirèl, kite sa nan yon kòmantè, m ap fè videyo pou ou, men m p ap gen engredyen yo pou m moutre ou kòman m ap fè videyo pou ou, oubyen m ap kite nimewo telefòn mwen, n ap ka kontakte m, epi m ap di w men kòman ou ka etire yon opresyon sou natirèl. Yon opresyon sou natirèl, yon moun ka etire, se pa tout mazèt ki ka etire l. Fòk moun nan gen bon jan tèt pou l konnen tout sa l ap fè yo. Ebyen, e ti videyo sa m te pote pou nou, mwen konnen n ap renmen l, n ap enjoy li, n ap abòne, n ap pataje l. Envite yon fanmi, envite yon zanmi, envite yon vwazinay, epi envite yon moun ki fè maladi opresyon. Pi devan m ap pote bèl resèt pou nou. Ok, dakò? Babay.